Toujours prêt à nous entendre, à répondre à notre cri. Il connaît nos défaillances, nos chutes de chaque jour. Sévère en ses exigences, il est riche en son amour. Quel ami fidèle et tendre nous avons en Jésus. Salut tout moun, se Yolande, byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a mwen pral pale nou kisa w dwe konnen lè w ap fè, lè w ale nan relasyon seksyèl pandan règ ou sou ou. Mwen pral pale nou de sa, ki danje ki genyen ladann e ki byenfè ki genyen ladann. Se de sa videyo jodi a li menm li pral pale. Men byen avan mwen antre nan videyo a, mwen vle remèsye tout moun ki abòne chanèl sa, yon gran mèsi. E ou menm k ap gade videyo mwen yo ki poko abòne, mwen konseye w fè sa, abòne avèk nou, ou p ap regrèt. Pa bliye lè w fin abòne, pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Antre dirèkteman nan videyo a. Anfèt, anpil moun konn ap di, èske se yon bagay ki byen oubyen èske se yon bagay ki mal lòske yon moun li menm li ale nan relasyon seksyèl pandan règ li sou li? Pou mwen menm, selon kèk etid ki fè, wi. Se sa k fè li konseye pou tout moun al nan douch aprè ou fin ale nan relasyon seksyèl. E selon kèk etid ki fè, pandan ou genyen règ ou epi w ale nan relasyon seksyèl, li pa bon pou ou pou w fè l. Men konsa tou, genyen kèk etid tou ki fè nou konnen ke li bon pou kèk moun. Tankou gen egzanp, moun ki gen kranp. Kounye a nou pral poze kesyon, èske gen doulè pandan yon rapò seksyèl avèk règ ou sou ou? Daprè kèk etid, pa genyen doulè pandan ou genyen règ ou sou ou epi w ale nan relasyon seksyèl. Okontrè, li fè yon gwo efè sou ou, li jwe yon gwo wòl, li librifye natirèl paske genyen yon sekresyon vajinal ki fèt ladan li. Kounye a ou pral poze tèt ou kesyon, èske pandan w ale nan relasyon seksyèl ansanm avèk règ ou sou ou, èske li pote yon bagay ki bon pou ou, pou sante w, se sa m te di talè a. E wi, e doktè fè konnen ke alò kèk rechèch, nan kèk rechèch, nou aprann ke sou chak fi, a egzanp 10, nou aprann ke chak fi gen doulè kranp lè yo gen règ yo. Se sa m t ap di nou. Ebyen, yon fi ki ale nan relasyon seksyèl pandan règ li, li kapab soulaje doulè sa a paske sa k koz doulè a, se kontrakte matris lan k ap kontrakte nan moman règ lan. Men depi ògasm lan li menm nan moman an, nan moman rapò seksyèl la, li kapab soulaje. Kounye a, n ap poze kesyon, èske yon fi kapab ansent si l ale nan relasyon seksyèl pandan règ li sou li? Wi, li gen chans pou li ansent. E, alò, m pa di l wi egzak non, li gen chans lan. Chans lan pa twò wo, chans lan vrèman ba. Si toutfwa gen yon fi ki gen yon sik 21 jou oubyen 22, 23 jou, sa rive deja, fi a kapab ansent pandan règ li sou li epi l ale nan relasyon seksyèl. Kounye a la, pandan règ lan tou, kisa ki koz yon fi kapab ale nan relasyon seksyèl pandan règ li? Rezon an li vrèman pèsonèl paske depi moun nan gran li fè sa l vle. Men tou gon bagay ki koz sa ki se chanjman òmòn nan, li kapab fè fi an moute nan moman règ lan, li fè fi an pa twò, li pa twò etone. Men pandan règ lan sou li, li ba l gratèl, li ba l l ap grate, ou m pa konnen si gen fi oubyen yon gason gen madanm li, li detekte sa lakay li oubyen li fè konstan sa a tou, ou wè moun nan gen règ li, pandan règ li sou li, ou wè l ap grate oubyen li anvi fè lanmou ansanm avèk mari l. Ebyen, se òmòn nan li menm ki fè sa pandan règ li sou li an. Men, daprè kèk etid ki fèt, li pa rekòmande depi w nan relasyon seksyèl pou w ale pou w mete prezèvatif. Li pa rekòmande. Kounye a, èske gen fi tou, poze tèt ou kesyon, èske gen chans pou yon moun pran maladi pandan moman règ lan? Wi, li gen chans pou pran maladi, se yon bagay pandan règ lan, pandan w ap fè l san prezèvatif, depi patnè a genyen maladi a, li kapab transpòte l ba ou. Egzanp, si moun nan fè sida oubyen moun nan fè nenpòt maladi moun nan fè, moun nan fè enfeksyon, ou kapab pran l. Anpil fi renmen fè sa pandan règ yo, men nou pran plezi a, nou kite plezi a kote nou ale, nou pa gade eta sante nou. Gen gason ki renmen fè l, gen gason tou ki pa renmen fè l. Egzanp, m kapab di ke sou 2 gason, sou chak 20 gason ki genyen, w ap jwenn 2 oubyen 3 ki renmen fè al nan relasyon seksyèl pandan madanm li oubyen mennaj li genyen règ li sou li. E majorite, sa w dwe konnen, majorite règ genyen sant ladan l. Se pa paske li gen li santi oubyen non. Si moun nan gen enfeksyon, li rekòmande pou wè règ li ba l yon sant. Sa pa kapab, sa pa koz, li pa nesesè, se sa ki danje a, li pa nesesè pou w ale nan relasyon seksyèl pandan ou genyen règ ou sou ou. Gen fi tou, sa k fè yo pa fè l se paske yo malad byen mal oubyen depi yo gen règ yo, yo vle yo genyen senti fè mal, yo genyen vant fè mal, yo genyen gwo doulè. Se sa k fè gen fi ki pa fè l. Men gen fi ki pran plezi yo pou yo fè sa pandan règ lan sou yo, men yo pa konnen ki konsekans sa genyen ladan l, yo pa konnen ki danje sa genyen ladan l. Lè w ale nan relasyon seksyèl pandan règ ou, swadizan ou bezwen yon bebe oubyen swadizan pou fè mari w plezi, gen fi ki konn di se paske mari yo pa p la, yo pwofite ti moman. Pa pwofite yon moman, oubyen m kapab di pa pwofite yon jounen pandan ou pral pèdi yon lavi. Lavi a pi bon pase tout sa ou te kapab posede. Li enpòtan pou nou veye sou sante nou medam, genyen gwo danje lè w pran plezi nan fè sèks pandan règ ou sou ou, li ka ba w maladi plis toujou e lè sa ou pral depanse kòb kay doktè. Li enpòtan si w tann yon moun genyen kwasans li sou li 3 jou oubyen 4 jou, genyen fi se 5 jou li fè, aprè 5 jou, aprè 10 jou, 14 jou w ale nan relasyon seksyèl. Men pou di pandan règ lan sou ou a gen fi ki vrèman anraje ki pran plezi pou yo fè l, men li se yon danje. Ou benefisye 2 bagay ladan l. Ou benefisye yon mal ladan l, ou benefisye yon byen ladan l. Li enpòtan pou nou pwoteje tèt nou. Se te zanmi nou yo la ki te pote videyo sa a pou nou. Mwen espere ke nou renmen l. Pa bliye pou abòne ak chanèl la si toutfwa ke ou poko fè sa. Pataje videyo sa a pou plis moun kapab wè l. Rete konekte pou yon lòt videyo. Mèsi a.